Infosalud ap prezante w videyo sa pou w ka idantifye pwoblèm ki genyen nan ren pa rapò avèk sentom yo, yon fason pou nou ka fè prevansyon. Toudabò, kisa ren an ye? Ren an se ògàn ki nan kò nou e ren an li genyen 2. Nan chak ren yo, ou jwenn 2 boul ki mezi yon pwen. E mezi yo mezi pwen nou an, yo rele l nefwon. E nefwon sa yo, chak grenn ladan yo gen 1 milyon estrikti. 1 milyon estrikti sa yo, se yo responsab pou yo filtre dechè ak eksè dlo ki nan san an, ki pou vin bay pipi an. Se tout yon pwosesis. Se tout yon kòmsi yon machin ki pèmèt e pwosesis sa fèt. Paske pou pipi an rive nan vesi an, li gen yon tib ki rele irèt, epi pou l rive nan vesi an, pou pipi an anmagazine, epi jiskaske ou menm li vin ba w anvi ale nan twalèt pou ka elimine pipi sa. Kounye a la menm, nou pral pale w de sentòm yo, e kisa pou w fè, e kòman yo dyagnostike l. Kisa pou w fè? Gen plizyè sentom. Si w wè w gen 2 a 3 sentom, ou sipoze al wè yon medsen jeneral oubyen yon nefwològ, yon espesyalis. Lè w wè w anvi pipi souvan, oubyen ou pipi yon ti kras, oubyen pye w anfle, bra anfle, vizaj, fatig, ou gon fatig ki pa janm pase, epi koulè avèk odè pipi w chanje, fò w fè atansyon. Difikilte pou dòmi oswa w pa byen dòmi, tout sa yo se sentom ki idantifye pwoblèm nan ren. E fò n pa bliye tou moun ki gen maladi kwonik kankou tansyon, sik. Moun sa yo, jeneralman, yo toujou gen pwoblèm nan ren. Pwoblèm nan ren an, sètadi si yo pa byen fè tretman yo tou, e li pral ba yo pwoblèm nan ren, paske nefwòn nan, imedyatman ke l pa rive e filtre, e li pa rive fè filtrasyon an byen pou l elimine dechè yo, donk li vin bay pwoblèm. Nan sans sa, ou dwe al wè yon medsen jeneral oubyen yon nefwològ pou wè ki sa k pase. Paske koz yo anpil, gen dwa se yon pyè nan ren, li gen dwa akoz de jenetik, li gen dwa tou pa rapò avèk antesedan familyal. Si w te gen fanmi w ki te gen pwoblèm nan ren, donk li se si e sèten w ap vin gen pwoblèm nan ren tou. Li kapab akoz de kis, epi moun ki te fè operasyon deja, ki pa byen fè tretman an, ki pa remete yo byen, donk li vin bay lòt pwoblèm. Kòman yo dyagnostike l? Yo dyagnostike l avèk egzamen nan san pou evalye nivo sibstans ki elimine nan ren an, tankou urea ak kreyatin. Epi egzamen pipi pou idantifye koulè pwoteyin nan, estrikti pwoteyin nan. Si l chanje, èske se akoz de sa ou gen pwoblèm nan ren an? Avèk yon ekografi tou, oubyen tomografi pou yo ka idantifye altèraksyon nan fòm ren an ki pèmèt pou yo obsève prezans kis nan ren yo. Donk, li t ap enpòtan yo konn pwosede yon bagay ki rele biyopsi tou, pou yo ka wè, pou yo ka idantifye si akoz de yon kansè, oubyen tou yo itilize biyopsi an pou idantifye lòt maladi. Men se tout sa yo fè kòm dyagnostik. Ou menm k ap tande videyo an la, pa neglije, pa neglije pataje l avèk lòt moun pou yo ka konnen, pou yo ka fè plis prevansyon, plis mezi posib. Epi si yo tout fwa yo ta wè youn nan sentom mwen di la, pou yo al wè yon medsen jeneral. Paske li mye lè w fè prevansyon a tan, lè sa ou evite ke maladi an deteryore, oswa koze maladi grav, oswa depans tou, paske nou konnen sante tèlman chè pou fè tretman, donk li t ap mye si nou fè plis atansyon. Mwen di nou mèsi, se te avèk nou menm Joanne Guercin, se toujou yon plezi pou mwen pou m pataje konesans pa m avè w sou platfòm Info Salud. Mèsi tout moun, a la pwochèn. Abòne. Mèsi.